pou Bob C ap di komisè Muscadin ou pa ka aji konsa, oh wi komisè, un peu de sagesse dans ta folie, un peu de folie dans ta sagesse. Kòmsi eseye ramne komisè la a lòd, yon pakèt diskou, yon pakèt sesi, yon pakèt sela. Pandan se tan, avan yè, bout Izo, zanko jan kou konn ap di an, moun kou konn ap pale nan telefòn nan. Bout Izo tire sou yon bis sou Matisan. Plizyè jèn gason pran bal, kòm dabitid sa toujou fèt. Ou pa kanpe pou fè deba sou sa. Ou pa kanpe pou egzije Frantz Elbé debloke Matisan. Men ou pito kanpe. Ou pito kanpe pou ap pale de komisè Muscadin, yon fason pou pawòl la rive nan zòrèy akolit ou yo, pou yo kapab pran desizyon pou yo revoke l. Mesye nou mechan. E m ap di nou yon grenn bagay ki ekstrèmeman enpòtan. Talè. Lè m santi vizaj mwen anvi vizaj Moïse Jean Charles ap grese. Pou gen kè pou di m konsa ke se komisè Muscadin pou n anvi lapide yon komisè ki clean yon depatman, yon depatman ki t ap pouri avè l nan avèk yon depatman ki te pouri avèk gang nèt paske Nenel Cassy te pouri depatman Nip la avèk gang nèt. Ayayay mesye. Pou m gade pou m wè mesye. Pou se pa kanpe pou n di. Fòk nan tout jiridiksyon nan peyi a, fòk gon komisè ki gen karaktè Muscadin pou mete lòd nan zòn vakabon. Yon nèg tankou, yon nèg tankou Bob C, Bob C ta sipoze kanpe pou l mande fòk ta gon Muscadin nan Pòtoprens. Fòk gen yon Richemond nan Kwadèboukè. Fòk gon Muscadin egzakteman nan Plato Santral. Fòk gon Muscadin nan Pòdepè. Fòk gon Muscadin nan Kap Ayisyen. Fòk chak kote nan Gonayiv, nan tout kote. Kòmsi nan tout jiridiksyon peyi an, nou mete yon komisè danble ki gen gwoup polisye ki solidè, ki pa nan gang. Ki pou kanpe ansanm avè l, pou yo mete dlo nan diven vagabon kriminèl k ap fè san malere malerèz koule tout lasent jounen. Mwen menm, men pou Bob se ta di m konbyen fwa ou janm kanpe pou di Izo kriminèl asasen sispann touye moun sou Matisan. Mwen menm m t ap konstate pou m wè yon lè, yon videyo, yon ti bis yas pèp ayisyen. Yon ti bis yo fè pote 20 moun nan peyi Dayiti. Ti bis la ap pase sou Matisan nèg yo krible bis la avèk bal nèt. Gon ti lepè ki pran bal nan senti. Yon ti granmoun, sa ti granmoun nan fè kò pi gwo mal jis paske l son ayisyen l ap viv nan peyi Dayiti. Pi gwo mal li fè se paske l te pase sou Matisan nan yon bis. Yon pakèt jèn fanm pran bal nan tete, pran bal nan tèt, sasinen moun yo avèk bal. Nenel Cassy. M santi gon pwoblèm, ti pwoblèm koneksyon. Èske nou tande m trè byen? Fè m konnen si nou tande m non. M santi gon pwoblèm koneksyon la. Fè m konnen. Si nou, si live lan kanpe, si l rekòmanse, fè m konnen. M vle konnen si l rekòmanse. Èske nou tande l la? Nou tande l la? Èske nou tande l la? Fè m konnen. E Jenny si w tande m di wi tande m. Madam Lancy si w tande m di wi tande mwen. Ginette si w tande m di wi tande mwen. E Mega Sound si nou tande m di nou tande m. Trè byen bravo frè m avèk sè m yo. M pwofite pou m salye nou tout. M salye nou tout m ap di nou m renmen nou anpil. I am Jovenel Moïse, Jacqueline Michel m salye nou. M salye nou, m ap mande nou pou n pataje, kòmante, like. Trè enpòtan. Paske depi nou kòmante m fè m konnen si m ap byen pale, si nou tande m byen, paske m vle rasire m ke nou tande m trè trè byen. Madam Lancy Baptiste, m salye w, ou prezan. M espere ke tout bagay anfòm nan sante a pou le moman. Enben jisteman, pèp ayisyen pou n kontinye. Martine Moïse Te genyen yon alye ke prezidan Jovenel Moïse te kite pou li. Nèg nan Nip. M bliye non misye mesye. Mwen ki gen non misye la a. Fò ta fè m jwenn non an wi. Kiyès nou konnen ki touye misye? Nenel Cassy touye misye. E banm di nou grenn bagay, yo pa fè ankèt pou misye non. Sitwayen sa moun nan Nip wi. Misye son gwo potanta l te ye pou ekip Jovenel Moïse lan. Pandan se tan, sitwayen sa a se te Tèt Kale, ekip Martelly nan Nip. Men misye te vin antann li avèk Jovenel Moïse, misye se yon peyizan ki konprann prezidan Jovenel Moïse, ki konprann ideyoloji, vizyon prezidan Jovenel Moïse. Enben defèt, kòman misye te rele ankò? Si yon moun gen non sa, voye l pou mwen non. Polinis? Mwen kwè kiyès ki di nou Polinis la? E Muriel Derival. Bravo Muriel. Polinis. Polinis se nèg nan Nip. Polinis se te alye Nenel Cassy dans un premier temps. Polinis vin wè Nenel Cassy se yon gang, se yon kriminèl, se yon teworis. Defèt Polinis pa vle nan fonksyone avèk ekip sa ankò. Guy Polinis. Elseber, m salye w. Moun yo gen non, moun yo konprann de kisa n ap pale. Ou wè fanmi zanmi frè yo, se de moun ki avize, ki byen avize, ki konprann. Guy Polynice, se Nenel Cassy k manje misye, kisa k fè sa? Nenel Cassy gon fasilite pou l touye misye. Martine Moïse, ki konnen Guy Polynice son gwo potanta, son nèg ki gen kontwòl anpil baz ki nan gran sid peyi a, e misye pa gen kontwòl nan Nip sèlman non. Misye se nèg ki gen kontwòl gran sid peyi an. Guy Polynice tout kote. Guy Polynice kapab mache tout kote. Enben jisteman Martine Moïse te bay misye jwèt pou l ta bay Jakmèl 24 desanm ki sot pase an, Guy Polynice. Enben jisteman, Ti Guy, yo te rele misye Ti Guy, lè Ti Guy fin bay jwèt nan Jakmèl, Ti Guy ap rantre Pòtoprens. Ti Guy te gon alye l ansanm avè l, alye sa a se yon sòlda Nenel Cassy ki rete avèk Guy Polynice, ki te trayi Nenel Cassy, men de fèt Nenel Cassy vin regenyen misye pandan ke Nenel Cassy o pouvwa. Misye bay Nenel Cassy kontwòl Guy Polynice. Enben jisteman, Guy Polynice soti Jakmèl, nèg yo pran Guy Polynice sou Matisan. Sou lòd Nenel Cassy. Paske sòlda ki pran Guy Polynice yo, se nèg nan Nip, Miragwàn ke yo ye, se ekip gang Chalon Nenel Cassy an. Si nou sonje sa map di la, mete wi nou sonjel anba live la oubyen mete ti pous lan, metem dim kòrèk, paske li trè enpòtan. Enben jisteman, Guy Polynice mouri jan n tande kwik fèt. Guy Polynice, misye te se te yon koli ankonbran pou Nenel Cassy. Nenel Cassy di avèk Guy Polynice, li pap ka fè eleksyon nan Nip. Avèk Muscadin ki se alye Guy Polynice, li di ke m pap ka fè eleksyon avèk nèg sa yo. 2 nèg sa yo, fòk m fon fason fò m elimine yo kanmenm. Ebyen Nenel Cassy nan batay. Nenel Cassy pa ka nan Nip kote map pale avèw la. Li pa ka rantre nan Nip. Pou Nenel Cassy rantre nan Nip, li mande fòk yo bal tèt Muscadin. Mande fòk yo bal tèt Muscadin. Ebyen jisteman, yo Nenel Cassy touye Guy Polynice sou Matisan an. Paske yo fè filati sou li, lè yo konn lè Guy Polynice rive Matisan, misye fè ekip lan, epi ekip lan gen kontwòl li, epi misye vini, kòman fè patnè a pa mouri, epi Guy Polynice asasine. Misye desann nan zòn Mati, nan zòn, kòman rele misye desann Kafou. Misye bay egzakteman men ki machin, men ki machin Guy Polynice ye, Guy Polynice avèk moun li te yo mouri, epi patnè a li menm li te desann Kafou. Sitwayen sa kote li? Nou janm tande l? Nou janm tande yo fon efò pou yo ta arete l? Men to ou ta fòk dosye sa eklèsi wi. Paske fòk gen moun serye ki pran tèt lapolis, fòk gen moun serye tankou Muscadin ki pran tèt, ki pran tèt komisè, komisè, kòman rele, ki vin komisè gouvènman Pòtoprens, fòk gen moun serye ki pou, ki pou vin kòm, kòm jij nan sistèm jidisyè pouri sa nou gen anba a. Èske nou konprann? Enben jisteman Guy Polynice mouri nan kondisyon l mouri an. Fanmi l pèdi l, pitit li pèdi l. Nenel Cassy kontinye ap viv li menm. Aprè tout moun li touye. Tout moun ki enpòtan, ki anvi ede peyi an, ki vle kanpe bò kote yon moun serye, Nenel Cassy ap touye w. Paske se bra ame ekip ki o pouvwa a. E pi gwo pwoblèm Guy Polynice avèk Nenel Cassy, se lè Ariel Henry te rantre nan nip. Martine Moïse te nan nip alepòk. Guy Police, Guy Police kanpe nan nip. Li di pèp Miragwàn nan, yo pa gen dwa kite yon asasen tankou Ariel Henry kit rete nan vil la. Nenel Cassy pat alèz menm. Nenel Cassy pat alèz ditou. Ariel Henry ap mande kiyès sitwayen sa a? E yo dekri kiyès misye te ye. Yo di misye se alye Jovenel Moïse te ye. E de fèt misye te rete alye Martine Moïse. E se misye ki te resevwa Martine Moïse nan Nip, Miragwàn, lè Martine Moïse t ap fè karavàn vizit li t ap fè nan gran sid peyi an. Yo di tèt yo, si nou kite Guy Polynice la, Guy Polynice pral pral reprezante ekip Martine Moïse lan atravè lèzeleksyon, lè eleksyon ap fèt nan peyi an. De fèt yo di tèt yo, Guy Polynice se yon obstak ke l ye pou yo, fòk nou elimine l kanmenm. De fèt yo pran desizyon, yo touye Guy Polynice avèk fasilite sou Matisan. Malerezman Guy Polynice potko konprann jwèt lan, batay la misye al pase Matisan, nèg yo kreve Guy Polynice Matisan avèk fasilite. Kisa Bob C te di lè Izo avèk Ti Lapli asasine Guy Polynice sou Matisan? Pandan yo konnen se Nenel Cassy ki fè touye l. Kisa Bob C te di? Enben jodi a ou vin wè kiyès pandan Muscadin ap pran ti gang sa yo ki nan gang Nenel Cassy a, ki ap rantre nan nip peyi a pou yo tounen pou y al pran remèd lè yo pran bal. Ki k ap tounen, k al stabilize yo nan nip peyi a pou yo ka gen kontwòl Muscadin, pou yo ka afwonte Muscadin paske objektif Ti Lapli se pou l afwonte Muscadin paske Ti Muscadin fè l pa ka rantre lakay li e nan Fondènèg. Èske nou konprann pèp ayisyen? Men nan kisa nou ye la a? Enben Muscadin deside pou li goumen avèk gang, pou li trase yon egzanp ki klè paske sa k pase? Si w pran gang nan, e koute byen, Anel Joseph, yo te arete l. Gedeon te arete Anel Joseph. Michel-Ange Gedeon se li ki te premye arete Anel Joseph. Lè Anel Joseph te pran premye prizon. Premye prizon avan l mouri a wi. Premye prizon an se Gedeon ki te arete, Michel-Ange Gedeon. Si lè Gedeon te arete l lan, yo te tou fann tèt li. Jere l kòmsi tou jere pwoblèm sa a. Èske nou panse Anel Joseph t ap vin bay pwoblèm li bay sou Matisan an? Li pa t ap gentan bay Izo. Paske gang nan potko fòme. Nèg yo pran Anel Joseph yo kite l an prizon, ba l manje lajan taks pèp lan. Enben Anel Joseph fè 3 zan pou l ap grate, grate, grate yon mi jiskaske l pèse yon tou, li sove nan prizon. Lè Anel sove nan prizon, l al Gran Ravin. Lè l rive Gran Ravin, li pran 9 milimèt sot Gran Ravin avèk yon sòlda, li rantre nan andedan Vilaj de Dye, li vin fizye Adli depi lè a men Vilaj de Dye. Vilaj de Dye tounen vilaj satan. Pandan se tan, Adli te yon gang wi, men li pa te yon gang jan ke w wè gang sa yo ye la kounye pou le moman. Adli se te gang Mateli ke li te ye. Adli se te jwè Michel Martelly, se te pitit gason Mateli, li te konn vwayaje, li t lakay Mateli Miami tout bagay. Adli te konn vwayaje. Adli te gentan marye avèk yon fanm lòt bò, se nèg yo ki te ba l fanm nan, pou misye te kapab gen rezidans li tout bagay. Se te sa. Pa yon chèf de gang, paske kisa k pase? Mateli se moun ki bay nèg avèk zam ni anpil enpòtans. Sa m ap di, sa m ap di w la, se bagay ke m konnen. Mateli se youn nan nèg ki bay nèg avèk zam ni anpil, anpil enpòtans. E sa k koz ou wè Mateli rele tèt li ekip bandi legal. Paske se Mateli ki legalize bandi nan peyi Dayiti. Anpil moun pa konnen yo, pa konnen sa k rele bandi legal la pou tout bon. Wi gen bandi legal. Bandi legal nan kisa l ye? Se de polisye ke Mateli pran anndan lapolis lan mete nan gang. Polisye sa w pa ka arete yo, se bandi polisye yo, men polisye bandi ke yo ye. Polisye ki pral fè egzekisyon o somè. Imajine w. N ap vin sou sa, paske kisa k pase? Ayy. M ap gentan di nou poze epi n ap konprann trè byen. Men sa ki enpòtan, mwen menm, m pa gen pyès pwoblèm avèk Bob se m di nou yon grenn bagay. Nan sa peyi a ye la, nèg tèt grenn pa ta sipoze ap batay, goumen avèk nèg tèt grenn. Non. Men sof ke, fòk nou jwenn yon antant. Pou nou jwenn yon antant, fòk yo chwazi mete kò yo bò kote pèp la pou tout bon pou yo defann peyi an, pou defann nasyon an. Paske tande byen, si m ta rantre nan lojik m al batay avèk Bob C, tande byen, Bob C gen 27 an, l ap fè bèk fè dèyè mikwo jan ke l di a. Men nou wè ke Bob C, reyisit lan se pou li menm sèlman l ye. Peyi an pa reyisi, kolektivite an pa reyisi. Gary, padon, Gary Pierre Paul Charles di nou konsa ke li gen 35 an depi l ap fè bèk fè dèyè mikwo. Enben Bob, Gary, Bob, Gary Pierre Paul Charles reyisi. Peyi an fini. Jean Monard gen lajan, li reyisi, peyi an fini. Ti Lili gen lajan, li gen bèl kay li Thomasin 25, l ap byen viv. Dimitri Vorbe ap ba l 3 pikòp. Kòman rele Reginald Boulos ap ba l 3 pikòp, 3 pikòp. Dimitri Vorbe ap ba l 50 mil dola de tanzantan, achte kay pou li, tout bagay nan do radyo Kiskeya. Jis paske pou yo kapab pwoteje kriminèl sa yo k ap detwi peyi an. Men moun sa yo, yo jere enterè pèsonèl yo. An detriman de enterè majorite an. Èske nou konprann? Si Bob C te kanpe pou l te ap fè travay sa n ap fè la, denonse. Alò se byen malere tou wi. Se byen malere tou. M ap di nou yon bagay ki grav. Nou konn peyi Dayiti kòman li ye? Bob se wè la a, se yon chwa wi li fè. Li fè yon chwa, li di tèt li, m ap, men gon grenn bagay. Si nou te kòmanse l, paske depi 36 lane, Bob se grandi avèk sistèm plizisouse sa a. Gary pran sistèm nan ansanm avè l depi lè Gary di w 35 an nan mikwo. 35 an, wi, jwèt non. Ti Lili menm, li te kòmanse depi sou ekip Baby Doc, Papa Doc lan, depi sou moun ansyen yo, epi de fèt yo te menm nan espyon ni, nan jwe wòl espyon ni, epi jisteman, nèg tonton makout yo te wè Liliane Pierre Paul se yon nèg ka, yon fanm k ap espyone yo, epi de fèt yo te kenbe Liliane Pierre Paul, yo pran l, yo boure l yon kote epi tout nèg pase sou li, yo fè krèy sou li. Pa ti Lili te abitye fè krèy nan mitan mesye yo pou l te ka gen enfòmasyon pou l ta bay avèk ekip deyò. Ti Lili se te nèg ki, se te fanm ki te anndan mesye yo. Pou l te gen enfòmasyon, Ti Lili se moun ki t ap kouche avèk tonton, kouche avèk tonton makout. Kouche avèk tonton makout pou l ka jwenn enfòmasyon nan mitan yo. Paske li t ap jwe wòl CIA anndan yo. Pou l te ka batay kont rejim nan. Men nan kisa Ti Lili vin pran? Lè nèg yo vin konnen sa yo pran Ti Lili. Kòmsi yo. Se yon bagay ki grav. Vyòl sa fè nou mal anpil, se yon derespektan. Men Ti Lili t ap e vyole l t ap vyole konfyans mesye yo tou. Yo te fè w konfyans, yo aksepte pou ke ou nan mitan yo kèlkepa, men yo wè se espyone w ap espyone yo, lè yo dekouvri sa, yo jere yon pwoblèm ansanm avè w, de fèt. Tèlman yo pase anpil, ou pa janm konn kiyès ki papa pitit la. E de fèt timoun sa tou leve pa bon timoun, ti gason tou leve masisi. Men sa k pase Ti Lili. Ebyen Ti Lili sa gen yon pakèt tan, li reyisi, nòmalman. Epi peyi an sa k pase? An pou mwen menm m ta di m Gary Pierre Paul Charles, m gen 25 an dèyè mikwo. Epi m reyisi pou m voye je m yon peyi, pou yon peyi fini konsa. Pou m voye je m nan yon peyi, pou yon peyi degrade konsa. Yon peyi depafini konplètman konsa. E pou m ap di tèt mwen m reyisi. Reyisi nan kisa? An, kòmsi pou gen kòb, pou ap achte machin ki 50 mil, 60 mil dola ameriken. Nan peyi Dayiti, w ap woule sou fatra labou dlo santi. W abite yon kote, ou moute yon mi, mi lakay ou an pi wo pase tèt mi penitansye nasyonal, epi w di w ap byen viv. Bann salòp sal. Ou tou rele tèt ou jounalis ou ri m gen 25, 27 ans Bob sa pou wòz li fre li fre epi lè w sòti ou paka kanpe fè 2 minit bò lari an. Ou pè paske ou konnen yon izo ka vin kidnape w. Men de fèt ou pa janm denonse sa yo pran tan nou pran san nou pou nou di nan fòk nou goumen kont sa yo. Ou paka kanpe bò lari kòmsi tèlman lari an sal pousyè labou dlo santi. Epi n ap pòz kòmsi nou sesi nou sela. Nou gen lajan. N ap viv nan prizon. Nou gen lajan nou detwi yon peyi. Avèk mikwo nou te kapab ede. Mwen m ta renmen fanmi zanmi zanmi fanmi zanmi platfòm YouTube Efo Bertho yo e di m byen nan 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 espas kòmantè lan. Di m byen èske Gary Pierre Paul Charles ekri l pou mwen. Èske Gary Pierre Paul Charles e e kòman rele e an nou di tèt nou kòman rele sitwayen sa a? Gary Pierre Paul Charles, Bob C, Ti Lili, Jean Monard, èske moun sa pa ta ka ede avèk mikwo yo a ke yo genyen nan nan peyi Dayiti depi 25 a 30 a 35 lane? E pou nou di m 1 2 3 4 si moun sa pa ka ede. Ekri sa nan espas kòmantè a mwen m ap wè yo. Èske nou konprann? Paske li pa posib. Li pa posib. Paske di mwen m garanti nou, si jan ke n ap goumen sou rezo sosyo a la pou le moman, Si te gen yon ekip jounalis nan peyi Dayiti ki te pran responsablite yo, ki pou te goumen, peyi a pa t ap twouve l nan sitiyasyon sa l twouve l la. Ou konprann? Peyi a pa t ap twouve l nan sitiyasyon l twouve l la ditou. Li pa posib. An nou tout gen kòb, nou tout reyisi, pitit nou, madanm nou k ap viv aletranje, epi yon peyi konplètman fini. Epi w ap vin di w ede peyi, ede peyi nan kisa? Èske w konprann? Kounye a pou Bob C kanpe, pou di m konsa ke mwen p ap atake Bob C. Mwen, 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 tande, ki pwoblèm m gen avèk Bob C? Come on. Bob C, m se fanatik Bob C. M se fanatik Bob C, m se nèg k ap tande jounal premye okazyon. Menm si gen de bagay kòmsi enfòmasyon pou nèg yo ta ba ou se ri yo ri, men yo fè w, yo ba w blag, yo fè w ri. Èske w konprann? Jounal premye okazyon, m se fanatik li. E pandan plizyè ane, si m pa twonpe nenpòt 7 a 8 lane. N ap tande jounal premye okazyon. Dèyè Bob C pa nan jounal la, m pa ka tande l. E sak fè nan chak vandredi m pa tande jounal la paske Bob se pa la. M se fanatik Bob se, m renmen tande Bob se. Se li, li sanble avèk travay a, avèk sa l ap fè a. Misye se yon kòmsi se yon jounalis komedyen. Èske nou konprann? L ap ba w enfòmasyon men l ap fè w ri. E de fèt se yon nèg ki toujou ap mennen sou tout, sou tout platfòm rezo sosyo. Bob se. Se yon moun ou pa ka gen pwoblèm ansanm avè l. Men de fèt, Si gon erè k pase, fòk ou di tèt ou li pa bon. Nou pa ka fè komisè Muscadin la moral la, ditou. Ou pa gen pyès moral pou vin fè l la. Pa gen moralis nan sa menm. Pa rapò avèk sa k pase la, li revòltan. Nèg la gen fanmi l ke nèg yo vyole, yo fizye, yo touye sou Matisan. Lè yon ti gang, li nan kwaze yon ti gang avèk pakèt tou bal sou li, fòk li pèse l tou. Tande, plis Muscadin vide grenn atè pou yo, se plis nèg yo ap pèdi moun. Ou pa wè sa k pase? Kou Bob se fin fè deklarasyon an. Alò, aprè Izo fin fè, sa pa pwoblèm non. Izo fè yon deklarasyon, bagay kote ke l ap menase tèl bagay, aprè sa Bob se, rapid Bob se vin fè deklarasyon, fè tèl bagay, fè moral Muscadin, e tèl bagay, tèl. Non, li pa posib. E konn sa k fè sa? Ban m di nou yon bagay. Jwèt nou wè ki jwe avèk mikwo a, se yon je, yon jeu de micro k fèt. Se pa yon jwèt ki fèt la. Lè nou wè Bob se pran li a, li pran dosye a, li pa t avè l, epi l ap eseye fè moral, li konn avèk kiyès ke l pale. Li pale avèk moun ki kapab revoke komisè Muscadin yo. Vle nou konprann trè byen sa k jwèt, ki jwèt k ap jwe la. E nan peyi Dayiti se konsa l toujou fèt. E konsa yo detwi Jovenel Moïse. E konsa yo detwi Jovenel Moïse. Èske w konprann? Men mwen m ap di moun Miragwàn, moun nan Nip, file manchèt nou. File manchèt nou paske nèg Pòtoprens ap niche pwent kreyon yo la. Pandan y ap niche pwent kreyon yo pou yo revoke komisè Muscadin, nou menm file manchèt nou nan Nip peyi a. Pou n pare tann Miragwàn avèk moun n ap vin enstale a. Pou n t ale pare tann Nenel Cassy andedan pakè Miragwàn nan avèk komisè, nouvo komisè di gouvènman l ap vin enstale a. E te gen 2 komisè pou yo te revoke apre asasina Jovenel Moïse. Se Muscadin avèk komisè Richemond. Jodi a komisè Richemond rete nan silans li. Li ap vin fè lach, ap vin di o wi m gen menas sou tèt mwen. Depi yon komisè di gouvènman ap vin di l gen menas, w ap di ki pou restavèk li vin restavèk. Travay li pa pou travay pou pèp la ankò. E de fèt Okay la aktyèlman la, n ap gade pou n wè, Okay gen gwo pwoblèm la. Vòlè kòmanse pran lari, paske komisè kòmanse bay vag. E depi komisè se de gwo kòb l ap manyen, li kòmanse pa anvi moute nan tèt mòn ankò pou l al mennen operasyon. Komisè Muscadin li menm l ap mache tout kote. Vye jilè pa ba l li pou li. Komisè Muscadin, Info Bertho ap voye yon bòt tènbèlèn pou ou. Voye yon bòt tènbèlèn pou ou. Fanmi zanmi platfòm nan, an nou kole zèpòl pa nou pou nou jwenn yon bon bòt tènbèlèn pou nou voye pou komisè Muscadin. M vle fè sa. M vle fè sa avèk yon bon jilè pa bal. Jilè pa bal yo, yo koute kòb. Jilè pa bal yo koute kòb. Jilè pou nou voye pou komisè Muscadin an, se yon jilè kòrèk li ye. Se yon jilè kòrèk. Nou kapab fè sa. Nou kapab fè sa. Komisè Muscadin. Wi. Yon bòt tènbèlèn kòrèk pou komisè Muscadin kontinye mennen operasyon. Pou Bob se kontinye kritike. Pou Jean Mona kontinye kritike. Fòk di sa ke m ap di nou dyaspora ayisyèn nan, jodi a kontinye, kòmanse idantifye alye nou. Kòmanse idantifye egzakteman alye sur nou. Paske gen de moun nou wè se moun pa nou li ye vre. Paske avèk Muscadin gen espwa pou dyaspora nan Nip yo. Avèk Muscadin gen espwa pou dyaspora nan sid yo, nan gran sid lan. Paske Muscadin, depi nou ta fè tout sa nou konnen la pou nou batay, nou fè enstale Muscadin nan Pòtoprens, lapè nan Vilaj de Dye. Lapè nan Matisan, lapè nan Gravin, lapè nan Tibwa, pap gen bandi ankò. E se fini! Tout ap mouri. Mwen m konn gen bagay ke m di nou trè byen. Ou kwè Bondye, paske pouvwa vyen de Dye. Depi w wè pèp ba w pouvwa, se Bondye ki pase pa pèp la, pa popilasyon an, yo fè telegide w pou ba w pouvwa. Depi w wè yo nome w nan yon pòs, kèlke pa, sa ka rive nèg ki fè l lan, si nèg ki fè l la se yon vòlò, se yon kriminèl, de fèt l ap yon kriminèl ki, bon, jisteman sa grav wi, analiz sa difisil wi, li difisil. Men menm defwa m di tèt mwen, m ta bezwen pou yo ta ban m peyi Dayiti sèlman pou 3 mwa. Ou konn sa k pase? 3 mwa nan peyi Dayiti, yo ta ban Bèto, mwen menm Bèto. Ban m peyi Dayiti pou 3 mwa. Ban m peyi Dayiti pou 3 mwa. Ayayay mesye woo. Ayayay mesye woo. Ban m peyi Dayiti pou 3 mwa sèlman. pou m montre nou nan yon sèl mwa sèlman, pa t ap janm gon grenn gang nan Matisan. Pa t ap gon grenn gang nan Matisan. E de fèt lapolis la ta pral byen ekipe fwa sa. Paske m t ap pran tout zam bandi yo, m t ap fè l menm jan avèk Salvadò. Salvadò, nan 2 mwa, yo pran plis pase 33 mil gang. Nan 2 mwa. Prezidan Salvadò lan, li arete plis ke 33 mil gang. E yo pa ba w imaj sa yo stope yo. Sa ki blese mòtèlman yo, jan ekspresyon an di l. Èske w konprann? Enben jisteman, Ayiti, nou t ap bezwen Ayiti pou 3 mwa. Pou 3 mwa, m t ap di Madam Nancy Baptiste, rantre nan peyi Dayiti vin kale kò w. M t ap di Jenny rantre nan peyi Dayiti vin kale kò w. I am Jovenel Moïse vin rantre nan peyi Dayiti vin kale kò w. Ou konprann? E Raymond Saint Felix, m t ap di rantre nan peyi Dayiti vin kale kò w. Èske w konprann? M t ap di frè n avèk sè nou yo, ou konprann, Rhoda, Audrey, m t ap di w rantre nan peyi Dayiti vin kale kò w, ouvè kò w. 3 mwa bay Bertho, Josida, Jenny Baptiste, ou konprann? M t ap di gade, Magalie Vincent, rantre nan peyi Dayiti vin kale kò w, ouvè kò w. Nan yon mwa sèlman. M t ap montre nou pa t ap janm gon ekip ti kriminèl ankò. Paske pou peyi a chanje, fòk otorite ki o pouvwa pa nan gang, li pa alye avèk gang, li pa gen kolòn gang. Pou stope kidnaping kòm otorite, fòk ou pa gen alye kidnapè, fòk ou pa konn nan kidnaping. Nou konprann? Pou detwi gwoup gang nan peyi, fòk ou se yon otorite ki pa t janm te nan gang. Si w se yon senatè de la repiblik, si w se yon prezidan de la repiblik, si w se yon depite di pèp, si w se yon majistra eli, pou w kanpe pou eradike gang ki parèt nan depatman oubyen komin ou an, oubyen seksyon kominal ou an, fòk ou pa t janm te fè eleksyon avèk gang. Depi w te fè eleksyon avèk gang, defèt w ap fè tout sa ke w konnen. Depi w pa nan gang, m garanti w, li fasil pou w rezoud pwoblèm sa nan peyi Dayiti. E nou klè sou sa. Volonte nou wè k pa genyen an, pou ke nèg yo stope sa yo wè k ap fèt nan peyi Dayiti an, enben de fèt, se paske tout nèg sa k anba, yo nan gang. Tout nèg sa ou wè k o pouvwa. E m ap di nou, ban m yon grenn politisyen nou konnen k pa nan gang, ki pa gen alye gang. Ou pa sonje sa m te di nou? M te di nou Jovenel Moïse te mennen kou avèk tèt kale, chèf gang Gran Ravin. Pou Mexico wi, Jovenel Moïse ki te kandida a la prezidans. Ekip phtk tèt kale a mennen prezidan Jovenel Moïse, mennen kandida a la prezidans a lepòk, Jovenel Moïse nan Gran Ravin. Al mennen kou avèk tèt kale. Jude Celestin ale nan Gran Ravin, al jwenn Bougòy, lòt yo. Pou fè eleksyon nan peyi Dayiti, fòk sistèm sa chanje pou pa gen akolit ou kòm gang. Paske gon seri de moun ki alye w ki di ke y ap sipòte w nan eleksyon, y ap sipòte w avèk gwoup gang ke yo genyen nan zòn kote yo ye a. Men kòman ke ou menm, lè w pral trake gang, ou pral wè se menm nèg pa w lan ki t ap sipòte w lan ke w gen anfas ou tout otomatikman. Èske nou konprann? Sa vle di ke nan peyi Dayiti, pwoblèm gang nan, se sèl yon moun tankou Muscadin, nan moman an la nou wè ki ka kanpe pou l fè sa, paske nou wè aklè ke misye pa nan vòlò, misye pa nan gang, misye pa nan asasina avèk pyès moun. Komisè Muscadin mye plase pou l eradike yon fenomèn gang nan peyi Dayiti. Enben, jisteman, gen gwo konplo k ap fèt la pou ke nèg yo ta va revoke komisè Muscadin. E ke m ap bezwen pawòl e mo pa chak grenn Ayisyen konsekan k ap tande nou sou platfòm nan la, n ap di m egzakteman kisa k pou ta fèt e pou ke kriminèl sa yo stope sou demach yo an. Èske yo gen dwa pou yo revoke yon komisè k ap travay paske gen yon bandi ki t ap fizye moun sou Matisan? ki se alye Izo nan Vilaj de Dye, ebyen de fèt, misye rive nan nip peyi a, ekip polisye k ap travay nan nip avèk komisè Muscadin yo, yo pran responsablite yo, yo jere pwoblèm ti gang sa a. Ebyen de fèt, Bob C pran komisè a kontre pye, y ap batay avèk komisè a, ekip ki o pouvwa bezwen revoke komisè a, e Nenel Cassy, ki se advèsè komisè Muscadin, ebyen de fèt misye mande fòk Ariel Henry fè minis jistis la revoke komisè Muscadin. E m ap di moun nan nip, moun nan nip, file manchèt nou. Pandan nèg yo ap niche pwent kreyon yo, file manchèt nou. Nou menm ki sou platfòm nan k ap tande nan dyaspora a, m ap di nou, n ap rele nan 438 507 27 32 pou nou di èske l posib pou nèg di m ou pral revoke komisè Muscadin. Èske l posib? N ap rele nan 438 507 27 32. Ban m pwofite pou m mete nimewo anba live la pou nou. E deja nou gon zanmi an liy wi. Men nou gade. Alo bonswa fanmi mwen. Ah m salye w Bertho. M salye w tou fanmi m. Bagay yo rèd anpil. Anpil. Bertho ban m di w ti bagay. Ban m pran san m pou m di w sa m ap di w la, m p ap ret anpil. Pa fè m kouri pou m ka di w li. Mwen t avanse. Ban m di w. Ban m di w. Bertho, ou wè tout pwoblèm sa yo k gen la yo, se paske nou poko byen fè rasanbleman nou. Trè byen. M pral bay yon ti lis la. Gen Busta John, gen Jimmy, gen Eber Torchon, gen Fouco, gen Tanbou Verite, Pale Ayiti. E katon wouj. Tcheko pèp la. Tout lòt yo m pa site yo, yo konnen yo la. Trè byen. Mesye, anpil preparasyon ap fèt, anpil fèt ap fèt, anpil maraton ap fèt pou n ranmase lajan. Mesye, nou gen moun nan peyi Dayiti wi. Nou pa bezwen fè anpil pale sa yo non. Ou wè tout pale sa n ap fèt la yo? Nèg yo konnen nou poko fè preparasyon pou n fè yo, se sa k fè y ap kale kò yo. Evidamman, ou klè, ou kòrèk, ou kòrèk. E nèg yo pap ret anpil. Men, ban m di w, ou wè, ban m pran yon ti lis tou kout. Ou gen Ariel Henry, ou gen André Michel, ou gen Nenel Cassy, ou gen Moïse Jean Charles, ou gen Don Kato, Chen Dimitri Vorbe la, ou gen Youri Latortue. Evidamman. Pou m site sa yo sèlman annatandan, epi mesye, nou fè preparasyon, epi nou elimine nèg yo. Bon, prezidan nou an mouri nèg yo pa ka mouri? Ah, mwen di sa klè, si prezidan ka mouri, pa gen moun ki imòtèl ankò, pa gen moun ki pa ka mouri, pa gen bagay konsa. Yo asasinen l, yo rache l anndan kay li, kòmsi nèg sa yo pa ka tonbe. Sa k pase la a? Bon Jezikri mouri. Pa jwèt non. Jezikri mouri. Ariel Henry, André Michel, Nenel Cassy, Moïse Jean Charles, Don Kato, Chen Dimitri Vorbe la, Youri Latortue, annatandan. Kòman, sa k pase? Nou pa gen kòb mesye, nou pa gen kòb? Nou pale twòp, nou pa gen kòb? Pa gen jistis nan peyi ankò non. Pa gen lapolis, pa gen lame, pa gen prezidan, pa gen jistis, pa gen anyen. Sèl pèp la ki souvren. Sèl pèp la. Ap gen jistis lè yon lòt prezidan konsekan vin monte. Evidamman. Mesye nou pale twòp. Mesye nou pale twòp. Nou gen moun nan peyi a wi mesye n kapab. Nèg yo pa bezwen pran jistis, yo pa gen jistis nan peyi a non, se pèp la jistis wi. Bertho, m ale. Kenbe la fanmi, mèsi anpil. Kenbe la. Paske lè m bay tout verite yo di m konsa pa pale konsa. Bon, m kanpe. Non, ou kòrèk, ou kòrèk, ou pale verite fanmi m. Kenbe la. Vwala. Toujou 438 507 27 32, se nimewo ou kapab rele jisteman pou ke nou kapab jere sa k gen la kòm sitiyasyon. Nou gen yon dezyèm zanmi an liy. M ap di bonswa fanmi mwen, ki kote w ap tande nou? Bonswa fanmi Bertho, kòman w ye? N ap batay ak Jezi, e kote pa w? Mè wi Bertho. E Bertho mwen menm konsèy m ap voye bay. Alo bonswa, nou pèdi zanmi an, nou gon lòt zanmi an liy. Alo bonswa fanmi m, ki kote w ap tande nou? Alo bonswa Bertho mwen map koute w Orlando Florida. M salye tout moun Orlando Florida. Zanmi m salye w men m salye w pou bon travay wap fè kontinye fè bon travay paske mesye san se pa vwa nou nan diaspora ki pou fè pèp la tande nou mesye pa gen okin travay nèg Ayiti ap fè. Jamè. Bertho ou konn sak pase menn nou pa dakò ditou pou nèg yo revoke oubyen revoke misye. Ou konn sa k pase? Paske mwen remake se paske komisè Muscadin ap fè sa ki bon. Wè avèk nèg sa yo, tout moun k ap fè sa ki bon Ayiti la a, nèg yo p ap asèpte yo. Jan w di a, se tout nèg yo ki nan gang, mesye. Tout nèg yo. Se yon peyi nèg yo vann Bertho. Klè. Avèk mesye boujwazi yo, nèg yo vann peyi a. Jan w di la, zanmi m, depi se yon moun k ap fè bagay ki bon ann Ayiti, nèg yo p ap asèpte yo. Se gang nèg yo ye. Wè komisè Muscadin, mesye. Sonje m te di sa Bertho, yon ti patnè Orlando te di sa. Si misye pa fèmen, nèg yo ap asasinen l anba. Tout sa w wè k ap fèt la, ban m eksplike w byen. Tout sa w wè k ap fèt la, Ti Lapli met antèn sou komisè a. Ti Lapli ap lage yon ekip ti ravèt la, men kiyès yo ye? Se menm nèg nan nip yo ye, se ekip Nenel Cassy yo ye, paske Nenel Cassy bezwen touye komisè a oubyen fè revoke l. Sa vle di ke komisè Muscadin gen enfòmasyon n ap bay la wi. Komisè Muscadin gen tout enfòmasyon ke n ap bay la wi. Li konnen e sa k fè l pran desizyon l pran la wi. Ou konprann? Wè Bertho, wè nan moman sa la Bertho, se sèl ou. Pa di Bosta pap fè yon travay, pa di Wendy pap fè yon travay, mesye Bertho, wè sa wap fè la, inèdtan sa w bay pèp la nèt la, pèp la dwe konsidere l anpil zanmi m. E finalman map di w sa, ou wè Ariel, Ariel se yon travay byen detèmine Ariel vin fè la. Ariel pa vin fè anyen pou pèp ayisyen. Pèp ayisyen bezwen konnen sa. Ariel se yon pope boure, se yon wobo ki la a, yo Martelly fin ranje avèk Ariel epi yo kole l anba prezidan Jovenel. Bertho, prezidan Jovenel se nou kou pa konprann misye pran wi. Se nou aranjman wi nèg yo pran misye. Monchè finalman zanmi m mèsi Kenbe la. Pou sa ou fè pou nou e fòde m di w sa mèt la kenbe la zanmi m nap sipòte w nan fason pa nou. Kenbe la fanmi. Mèsi anpil. Vwala. Nou gen lòt zanmi an liy. Deja, talè. Nou gen lòt zanmi an liy la. Vwala, nou gen zanmi an liy. Alo, bonswa fanmi m. Ki kote w ap tande nou? Bonswa Info Bertho e bon travay. Merci beaucoup. Et salutations spéciales au commissaire Muscadin. Très bien. Pou bon travay ke li tabli e nan depatman e Nip e pli presizeman nan zòn Miragwàn e anviwònman li. Men si ke komisè Muscadin gen moun k ap tande pou li e mwen sur et certaine kounya li pa ka bay tèt li le luxe pou l ap chita tande w. Men ce que ke mesaj ke m ta voye pou li kòm konsèy e se pa nesesè pou l batay pou l rete. Le travail ke Bondye te voye l fè a li fè l deja. E li gen e li gentan fè pepinyè a. Mwen konnen ke s on nèg ki trè entèlijan, vo mye ke li menm li voye demisyon l. E se pa pèn pèdi. Li pa pèdi batay la. E ke l kapab retire kò l e pou l bay tan jere tan an. Paske si l mouri se Ayiti kap pèdi. Nou bezwen komisè Muscadin pou la nouvèl Ayiti. Ekoute byen, mwen konprann konsiderasyon lan si w pèmèt mwen. Pardon? Si w ta pèmèt mwen, m kapab fè ti pwen sa, dezole. M ap di sa klèman. Si komisè Muscadin fè bak nan konba sa ke l ap mennen an, l ap mouri pi fasil toujou. Sa se yon grenn bagay ke m ap di w, ke m konnen, e m konnen kijan nèg yo fonksyone nan peyi Dayiti. Nan nivo li rive la, li pa ka fè bak, e fòk li kontinye goumen nan nivo l ap batay la plis toujou. E Info Bertho, l'intelligent, celui e le stratège, ou pa gen pwoblèm si w pa nan opozisyon. Men ou ka toujou la. Paske ou kapab pèdi yon ti batay, men w pa pèdi gè lan. Wi, gè lan. E li kapab toujou la, e sous-entendu. Epi osi, e ou menm tou ke m pa konn nan ki peyi ke ou ye, ou trè trè serye nan travay ke w ap fè an. E two serye menm. Two serye menm. se pa a Muscadin sèlman ki pou fè atansyon. De tout fason, mwen ta mande tout moun, mwen menm ke m pral kòmanse fè jès la, e sou Zelle, e chak mwa omwen pou m ka voye 10 dola bay Info Bertho pou l kapab agrandi kad de travay li. E mwen ta renmen ke bon grenn ayisyen yo, bèl pepinyè sa yo, rete kòm egzanplè pou peyi an. Mèsi anpil Info Bertho. Merci à vous aussi fanmi m. Kenbe la, mèsi anpil pou patisipasyon. Kenbe la. Vwala, mwen byen kontan entèvansyon fanmi an, men n ap goumen, n ap goumen jiskobou, paske nou konnen ke nou an afè avèk dè kriminèl notwa, men nou met kanson nan tay nou tou pou nou batay avè yo jiskobou. Nou kwè nan sa. Pa gen wout pa bwa. E fanmi mwen, nou te pèdi w, mwen t avanse wi, kòman nou ye? Avanse non.